Woule. Bon, mesye, pa gen mo pou m remèsye nou. Travay la fèk kòmanse. Travay la anpil, e n konn sa. Nou Damasen deja, nou pou Damasen, e fòk nou kontinye fè fyète Damasen. Se nan kè m pou nou ta ye, pou n ta wè jan m kontan. E se pa sèl mwen menm, se tout moun Damasen. Patwon nou, Sen Jozèf, kontan anpil demonstrasyon sa nou bay jodi a. M konnen gen anpil nèg ki toujou kwè kòmsi pou yo dekouraje, men mwen menm m pako dekouraje. N ap kontinye batay la. Mwen gen zanmi Jid ki sot Okay avèk mwen, ki sot Okay, ki la avèk mwen, ki vin wè nou. Li pa vin anyen non, li vin wè Fazas. Bon, m pa konnen sa l ap di, kòman l ap felisite nou, m pa konnen. Men li di m se bagay sa a, lè l parèt la, l konnen New York li ye. E lè l al nan festival Miami, l konnen bagay sa a. Men m di l non e Damasèn li ye. Jude, mesye yo avè w. Fazas, nou konnen m renmen nou, m apresye nou, m salye nou trè fò. Malerezman m pa gen yon mikwo la pou m ta pale pi fò pou tout lòt moun yo ta tande sa m ap di an. Mwen menm m fyè de Fazas, pa gen ki pa t ap fè m pa la jodi an. M vin avèk tout fanmi m nèt pou yo vin wè kisa ki Fazas la. Mwen fyè, se pa jodi a m fyè paske m konn sa k Fazas la, se lè nou al jwe lòt kote yo pou moun yo ap pale de Fazas. Dènyèman m gen 3 moun ki vin nan DGR yo di m yo gen yon moun ki mouri yo vle Fazas jwe pou yo. M mande yo èske yo wè kot Fazas jwe deja, yo di m non. E sou Facebook wi m wè Fazas la, men m tèlman renmen l, m ta swete l jwe pou mwen nan antèman paran m. So, m swete nou kenbe la, mwen menm m santi m fyè jodi a paske m wè Fanfà grandi anpil. M ap remèsye maestro a ki travay trè di e m ap remèsye timoun ki pi piti yo ki aksepte akonpanye e pran tout tan yo pa rapò a sa yo renmen pou yo fè l. M kontan paske m wè nou nan solèy la kòmsi se te nan yon dlo nou t ap benyen, tèlman nou kontan nou ta vle jwe toujou paske nou pa bouke. Nou pa santi solèy la lè n ap jwe enstriman yo. Sa pwouve ke nou renmen enstriman yo anpil. E chak lè m wè yon moun ap jwe saksofòn, m kontan paske papa m se te yon saksofonis. Mesye, kenbe la pa lage, piga nou dekouraje paske sa nou ap fè la, se pa la sèlman l ap rete. Mwen menm m swete nou monte sou entènèt la pou nou wè kòman moun yo kontan wè Fazas lè l ap jwe yon lòt kote. So, kenbe la pa lage, m ap aplodi nou, m swete ke nou kenbe pou nou kontinye Fazas la pi lwen. E chak ane m vin la pou wè Fazas la pi anfòm. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Medam majorèt yo, m pa ko di nou anyen, men se te waw. Mwen vle nou envite plis timoun, kòm timoun isi se lè yo wè, yo sou sa. E m swete nou envite plis timoun lòt ane oubyen nan jou 18 me pou n sòti, e n prevwa nou pral Okay, fò n pral Okay kanmenm, 18 me, mwen byen konnen. N ap ba yon bagay k ap pase wi, men tousuit aprè n pral Okay. Se sa fason an. E 15 out nou pral Okay. Men nou konn sa ki pase. Men 18 me sa, kèlkeswa fason an, n ap Okay. E nou swete gen yon pi bèl majorèt ki gen plis moun e ki gen plis mouvman. E ankò medam yo, se te waw. Paske moun yo pa t atann a sa, pou n wè kalite moun yo ki la, ki fè sa. Se te bèl bagay. E maestro a m ap ba w pawòl paske timoun yo fatige, fò yo ale rekreye yo. E mwen gen kèk.